Se dat sa m rele Emi la men. Li ta sipoze gentan antre lakay mwen deja. Li di m l ap vini. M ba l yon dènye kou m mande l kote l ye la. Li bipe m la wi. Wi, dat sa m wè w bipe m wi. Ah byen ok, fè vit non m anndan mèt ou mèt antre. Ah. Wi mezanmi hee solèy sa pa senp non. Depi lè m fin wè tifi a m ap panse avè l, mwen a di mesye yo, Dave la li menm e tenten sèlman l ap pale. Hee mennaj mwen konvèti, m sezi bagay sa. Heyy m pa ka fin panse a bagay sa non. Sa e pa mama? Oh cheri kòman w ye? M anfòm wi, kòman w ye pitit? M ap poze w konnen. Bon e pa m pa janm wè w. Ah m la. Hey w ap fè sa k bon? Pi bon sa sè m. Pa janm wè fi a. Ou menm ki kache mwen e bèl w ap bèl. Ou fè sa pitit. Depi w di m. Pitit, ou wè sa fè m byen rankontre ansanm avè l. Paske m gen lontan m pa wè ansanm avè w, nou gen lontan nou pa pale sè. Vini non, vini, vini pitit, vini. Avanse. Gad kòman w ban mwen men zen mesye. Fon ti chita ban m zen, ou konnen m renmen sa depi lontan. Fon ti ta di. Hey, ban m ba w non pitit. Èske w konnen mesye wouj ki rete nan zòn bò lakay lan? Ki mesye wouj sa? Gen plizyè moun wouj. Mesye ki rele Romero. Ah ok. Mesye gen plis kòb nan zòn nan? Egzakteman. Bon kòman w fè konn bagay sa sè? Oh bon. Ou konnen depi moun nan gen kòb lòt nan ap fè la ye. Ba yo rèd. Ban m ba w zen pitit. Avan yè, pandan ke mwen kanpe bò lakay lan, lè m gade m wè pitit mesye a ap pase. Kounye a m rele l, ou konnen timoun sa yo e timoun zuzu yo ye, depi wè paran yo gen mwayen, yo toujou ap pran pòz enterese yo. Malgre sa, m panse m pa t ap ret kanpe pa ladan paske lè m rele l la ou menm, tifi a kòmanse ap imilye m, o jan yo pale w mal nan zòn nan, bagay sa yo. Li voye w anlè la, m pa wè. Li voye m anlè. Men malgre sa, m fè l dous, ou konnen, ou pa konn sa, ou pa konnen mwen menm m bon pou sa. Dous wi. Ah, bon m di pitit, ban m manje kò m. Ban m ba w pitit. Mwen rele l. Mesye. Madan Dave, sa k genyen chouchou? Oh, ou konnen. Madan kiyès li ye? Oh, lwen konsa w pase lè w pa bo m w ap ba w annik pase. Sa k pase pou m bo la? Sa k ap pase konsa cheri? Ou plis konnen l pase m, men sa m di w. Depi w wè sa yo gate l nan men m. Nou pran moun pou makak. Gate yo gate w nan men m. Sa k fè sa? Oh, gate yo gate w nan men m. Kèk lòt, kèk vye lepè w genlè jwenn kòmsi. Ki genlè kòmsi k ap, ou konprann, ki pa nan fòm yo di, w ap ba, m pa konprann non, paske ou pa ka vin la, ou vin la ou pa ka bo m menm cheri. Sa w ap di w pa nan plas li non. Depi kilè m wè w? E ou sa ap ba tout pwoblèm nan cheri. Oh, an imajine w mwen m ap, ok, kòman relasyon sa rele menm? Ou la m la, m fè nenpòt 2 semèn m pa janm ka wè w, sa k pase? Kounye a mwen di l konsa ke m pa renmen vi ke m ap viv la. Bon m byen renmen vi m, se li k ban m lajan. Èske w panse yon moun ka fè m kite vi sa m ap viv la? Gade yon fanm. Dat m pa wè w kounye a fè m byen. Ban m ba w pitit. Kounye a m kote an, m rele l. Kounye a m di bonswa demwazèl. Kounye a l ap fè bon enterese konn bonswa. Oh l pa menm vle kanpe bò kote m. M di cheri sa m genyen? E pa moun mwen menm jan avè w. Kounye a li fè anbyen ok. Kounye a li kanpe bò kote m nan. Kounye a mwen di l konsa, silvouplè èske m ka zanmi w, èske w ka ban m nimewo telefòn ou? Kounye a l ap fè yon bon enteresan. Malgre sa m panse l pa t ap ban mwen l. Epi tou li ban mwen l. Nimewo telefòn ou di m wi. Pitit tifi a poko rive lakay li kareman li di m l ap tann mwen nan yon restoran pou m vin kote l wi. Tonnè boule m w ala maji sou pitit moun yo. Di m, ou mèt di m wi, ou mèt di m w ala maji sou pitit moun yo. Ou mèt di m, bon m verite. Sa vle di cheri, ou vin la pou bo m apre pou mande m sa k te pase, kòman m te ye, sa m te genyen, kounya la e konsa w aji. Anben sa ou di a e vre. Cheri rilaks tande, pase chita bò kot mari w. Ah kite m, lè pito m deja, nou deja fè yon bagay nan baz la tou ke m pa renmen, sa fè m kòmanse pè nou. Sa n fè a la cheri, sa k pase? E ou pa wè ki eta tifi a ye? Yo di vòlè n ye nan baz la? Pou n te vòlè. Tout moun ta wè ke n vòlè. Olye ke n ap gwòs pitit moun ap lage yo nan lari, nou pa menm okipe yo menm. Tande cheri, sa w ap di konsa, ki pitit moun nou gwòs la? Demwazèl Jolike a, sa eta ti sa nou sot la voye nan lari la. Demwazèl, anben! Demwazèl Jolikè pou Jolikè, ou pa ka pale de, ou pa ka met demwazèl Jolikè a Dave. Sa w ap di la? Franchman, m sezi bagay sa wi. Cheri wè, ou vin nan restoran kounye la, vin fè bri la non, w ap deranje lòt kliyan wi. Kòman m pa pral deranje? Ki kliyan m ap deranje a? Oh, gen lòt kliyan. Chak moun nan patiraj yo e kliyan m ye isi a, m fè sa m vle, sèl bri m pa ka boule isi a la. Cheri sa sa w konnen? Se son pwoblèm m te gen fò w pa t janm te wè m nan wi. Ou pa t konn kay mwen? Ooh Ok banm eksplike w. Machin tonton m nan m te pran m ap kondi san lisans, chèf te kenbe m. Epi mwen m pa t ka konn bagay sa. Oh Ou pa konn depi w nan gadavi chèf pa vle w itilize telefòn yo kenbe telefòn ou? Men yo di w swa gen yon nimewo moun pou rele. Sa vle di ke mwen m pa t ka bay nimewo moun ka rele m. Ok cheri, rele w la, se pa li ki te enpòtan nan moman an. Premyeman, m pa t vle kòmsi di w sa pou w t al fè tèt cho, pou whatever bagay te rive w sou kont mwen. E dezyèmman tou, m gentan konnen sa e fanmi m pou m rele avan pou yo ka jere bagay mwen, pou m ka tchwe kot madanm mwen ye. Kounya e renmen m renmen tifi a ou menm. Timoun sa gen yon timoun sa yon timoun li pa nan nonm li timoun. Timoun de fanmi pitit moun ye fò kite bagay sa wi sèm fò kitel wi. E li k banm lajan pou m kitel. Kounya wal rantre nan hey mouche a gen lajan pitit li se timoun e timoun zuzu yo ka touye w wi nan pati sa m pa avèw. Bon swè ou enpeche m pranl map pran ni papa map pran ni pitit mwen m pa nan kaka pou Gad yon tenten. Mwen mwen m vle m pa fè kou rate sèm. E ou menm kap fè grimas. Ou pa janm banm okenn zen ou menm. Wap byen fèl. Non pitit nan baz la sèlman gon ti zen men bagay la epa yon zen bagay la dominem wèm kanpe la avèk sa m tap reflechi on ti dam ki te nan baz la gen yonn ki rele Jolikè ansent tifi a tifi an pa gen kote poul rete ou ka konnenl wi. Epa vye ti patnè tou lèd. Jan w tande a pitit nèg sa li pase pwa li konyen tifi an tifi a di konsa bay la bat anba kèl li di lè Jolikè se huitt huitt. Rete. Men ti sa menm salòp tou kot Jolikè pou l kite. Kounye a non sèlman ti gason fin gwòs li li mawon li pa janm wè l. Kounye a eseye konprann kounye a. E yè m lage cheri. Epi e jodi a ou rele m? Men oh baby yè m lage, m antre lakay mwen li te prèske dizè di swa wi. Eeyy sa son pawòl. Ah bon. Cheri m pa ka fè w sou kwè m paske m pa kwè m te ka bay tèt m pa ka m pa kwè m te ka bay manti sou tèt mwen pou m di yo arete m mete m nan gadavi poukisa on bèl imaj li ye. Anpi m pa gen pwoblèm nan ak tout sa w ap di yo la. Men mwen m swè m di w la chache jwenn avèk ti patnè a. Paske demwazèl la ap mal viv. Cheri, cheri, m ap jere relasyon mwen menm ansanm avè w, m pa konn nèg. Zanmi a on nèg ni salitasyon, bonjou, bonswa. N ap bwè de gout gròg, ou bwè de gout gròg. Afè pa w pale m de Nikita. Nikita sa li menm, s on ti epav k ap mache gaye. Sa, e, sa, sa pi rèd kon, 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 kon machin kòmsi ki, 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 ki pran vitès wi. Sa lè l pran mòn li chanje pou kont li, e kon al chanje nèg. Lè machin nan depi l gen double, li chanje pou kont li, e kon al pran nèg wi. Bon w ap pale la, epi w rès wè l, men mwen menm konn ap fè m mal pou li tou. Kòman kè m pa konn fè m mal, kè m pa konn fè m mal masera mwen menm. Pale de Joly, tande, tande byen. Jolikè, Nikita. Ay de moun, de ay ay de moun kòmsi de moun moun lakay yo te byen fè. Pa ap mete m nan zen. Wap fè m fache pou m ap pale de Nikita. Ti sa deja te fè w derespektan avè m deja menn. Yo, m pa pale m de yo menn. Jolikè ap jere madanm li, e pou Nikita degaje l al chache kote pou voye pye l nan dlo, al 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 kote pou fè Jolikè okipe timoun nan. Si Jolikè pa ka okipe timoun nan a de men l ap okipe l a de pye l. Yo met tifi an deyò kote l te rete ou konnen e pat kay fanmi. Zen yo te près ah! Yo mete l deyò. Kounya la tifi nan lari. E zen sa wi. Kòman tifi a rele? Men Nikita. Men Mati mèsi yo m sot pale. Dave lan voye m anlè wi. Kòman w fè yon bouzen nan zòn nan m pa konnen? Li pa bouzen non ou konnen depi w nan baz pitit wap pran yon nèg nan baz e konsa. Bon mennaj pa m nan konvèti. Zen an près la li mande pou m konvèti tou wi. Yon bouzen mennaj ou an konvèti. Mwen pa bouzen m pa bouzen menm sa ankò. Ann ale tande ann ale na kontinye pale. Sa. Mwen pap kite non mwen. M kite deja frè. Anben m pap ka ret anpil tan non. Kòman w ka rete a cheri? Bon si m gentan m gentan peye otèl mwen mare madanm mwen. M pap ka. Kòb mwen kòman l ap pase la? M pap pase m gen sa. Hey! Pou dat m pa wè w kounya, kòman ki ak ki kè w pral mete sou vant mwen? Pou dat m pa wè w, m gen nenpòt 3 semèn m pa wè w kounya annik wè w annik wè m ou te gentan peye chanm otèl? Men pou bouzen w pran. Cheri sa w ap fè konsa? Ooh Ba yo melanje wi mesye ba yo melanje wi. M pa ka rele lòt ti fanm nan non. Li te fin di m l ap vini, m te di l non madanm m pral vin la. Si m al rele l la kounya, l va fè kaka sou mwen. Bonswa. Poukisa pou m bwè la? Sa m t ap konsa w la. Ou pou vini se konsa ou move, sa M rele w, ou pran apèl la, ou pa menm pale menm. Mwen menm. Kyèt. Mwen menm. Epi lè fini depi lè w soti kot papa m nan m pa janm tande w non cheri. Si m bouke rele w m pa janm. Ou bouke rele m ou pa janm. Ya m bouke rele w m pa janm. Wè talè a m just wè apèl manke w la epi m rele w. Te anbi m te Ou konn sa k pase? Wè m annik sot travay la, m annik parèt pandan m ap soti la. Èske w konn sa k pase? Sa k pase cheri? Dayè w konn kay mwen, men m pa konn kote w rete. M pa konn sè w la. Fòk ou prezante m sè w la. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa cheri, m ap panse pou sa epi mennen w lakay la. M te di w sa deja, m te di w m ap mennen w lakay la nenpòt lè. Paske m pa ka ap kontre avè w nan lari, ni lè fini tou, ou konn kote m rete, si w gon pwoblèm m pa ka konn kote w ye. Si m te konn kote w ye m t ap gentan chache w deja. M ap panse pou sa m ap mennen w lakay la. M te di w sa deja. M jis pa t gen tan epi m ap kreye yon tan pou sa. M te di w n ap planifye pou sa. Sa w gen pou sa m oblije fache tout fache sa. Mwen ou pa konnen jan m fòkè lè m lè m rete nan lanmou mwen menm. Nan restoran m ye la. Nan restoran m ye la. M ap deranje lòt moun yo la. M ale tande. Ou wè lè w prè pou w fè m al lakay ou a, w a rele m nan telefòn. M pral rele papa m pou m di l papa m te pou ou. Paske m pa ka konprann ou menm. Ban m di w, ban m di w. Mennen lakay. Sa ban m chalè m mennen lakay mwen la. Antouka, m panse ou montre nou mwayen pou lakay sa. Oh, sa e pou fanm ansit ki tonbe a? Oh! Wi, sa sanble Nikita! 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 Pale, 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 Nikita, ka sanble non. Nikita! Ah, Bondye! Nikita! Woy, sa prale! Woy! Mwen rele moun woy, Bondye, bèl Nikita! Wouyy jezi bagay la di gad sa Nikita fè nou banm rele Mila wouyy jezi papa. Te palel m dil non wouch kot Mila ayayay gad sa Nikita fè nou alo Mila. Kòman w ye sèm? Pitit nou gen pwoblèm. Ou sonje Nikita? Pandan m sou wout la m ap monte m jwenn li atè a l mouri. M pa ka sipòte bagay la non. M jwenn li atè a l mouri. Ok m ap mache rankontre avè w. M pa ka sipòte li. Ou sa gen la madanm oh oh. prale a? Ay sou blag wi men ou pa fè foto. Pa ka nan blag pitit, kote m te ka fè foto se pi a mwen m jwenn li kouche atè a de pye. Bondye m rele l. Ah wè si l te pran konsèy ou li jete timoun nan, tout sa tap rive la. Sa fè m mal nou pèdi Nikita. Tout sa pou li fè li ka peye sa, lap peye sa l fè Nikita lap peye sa, depi wè m di w lap peye l lap peye. Ah Nikita pèdi lavi l la mesye. Wi. M pale l wi, m di l jete timoun nan. Si l te koute m, m t ap jete timoun nan pou li. Ou te di m sa avan yè lè w t ap pale avè m nan la. Johnny ap peye sa, l ap peye l. Enben sa k bay pou zanmi l lan te ou pa kote zanmi l lan m sot la m fèk rantre lakay la m bay m kore tera ti mwen ou rele m tou sòti kote w ye la. Genlè mesye sa yon staff vakabon yo ye vre franchman fò m retire m nan lis mesye sa. M pa dijere bagay sa, m pa ka kwè l non, se kòmsi m nan yon rèv mwen ye wi. Men jodi m pa ta franchman mwen m pa kwè menm foto w pa fè ou di m tèlman w pa kapab konsa. M pa kapab, m pa kapab, ou konnen m te alèz avè l sè. Tout ti sa l gen mwen m te konn esplike l. Pandan m ap mache sou wout la, m wè moun nan tonbe, lè m ap avanse pou m wè kiyès m wè se li menm. M pa bezwen di w, m te ka menm mouri bò kote l la tou paske m sezi. Anben ale non, m pap ka rete non mwen menm. Sè. Johnny manje tifi a. Men se nan baz sa yo m ap kite l, m ap kite ak di yo tou.